Solèy la se yon zetwal, sa vle di yon gwo boul gaz ki fèt ki ka kenbe kò l grasa fòs gravite l, ak tou grasa pwisans ki sòti nan reyakson fizyon nikleyè ki fèt anndan l. Pou etidye Solèy la, astwonòm yo divize l an diferan kouch ki gen pou wè ak kijan estrikti li ye pou chak nivo pwofondè. Ebyen, jodi a nou pral gade ansanm avèk Kaptenn Astro sa k Solèy la an detay. Rete la pou tande ak abone w tou a chanèl Astwonomi a ki nan lang lakay ou. Mwen t ap di nou ke pou etidye Solèy la, astwonòm yo divize l an diferan kouch ki gen pou wè ak kijan estrikti li ye nan chak nivo pwofondè. Ebyen, se konsa, sou deyò l, tanki nou ta di w sou po Solèy la, pati sa a rele fotosfè. Se kote sou sifas Solèy la ou ka wè limyè vizib k ap sòti. Li pa pi pwès ke 500 kilomèt, alòske Solèy la gen yon reyon de 700 000 kilomèt. Anba fotosfè a, gen lòt rejyon tankou zòn konveksyon ki mezire 200 000 kilomèt kòm reyon, epi zòn radyasyon ki gen 300 000 kilomèt, ak finalman nannan Solèy la ki mezire 200 000 kilomèt. Pil sou pil, tout kouch sa yo fè Solèy la mezire, jan m te di n la, 700 000 kilomèt kòm reyon. Kidonk, Solèy la menm, se yon boul ki gen prèske 1,5 milyon kilomèt de dyamèt. Li gwo anpil pase Latè ki mezire sèlman 12 742 kilomèt e li konsantre 99 pousan tout matyè ki nan sistèm solè a. Sa vle di, li gen plis mas ke tout ansanm planèt yo ak tout lòt bagay ki fòme sistèm solè a. Atansyon! N ap pale de sistèm solè a wi, pa de galaksi a ni de linivè. Bagay sa yo pi gwo lontan lontan ke sistèm solè a, e nan tan lontan, astwonòm yo te fè konfizyon sa a ant sistèm solè ak linivè. Se nan nannan Solèy la, ke astwonòm yo rele tou nwayo, ke enèji nikleyè a fèt pou voye bay rejyon ki anlè l, zòn radyasyon an. Se nan zòn radyasyon an ke enèji a travèse sou fòm reyon pou l rive jwenn yon lòt rejyon ki pi wo toujou ki rele zòn konvektiv. La menm, nan zòn konvektiv sa a, anpil matyè pral brase lè enèji radyasyon an rive sou li. Li pral fè yon seri de mouvman de ba pou ale anwo epi de wo pou desann anba, tankou labouyi nan chodyè k ap sou dife. An fizik, fenomèn kote matyè cho ap monte pandan matyè ki vin mwen cho ap desann, syantifik yo rele l konveksyon. Se poutèt sa, rejyon k ap brase anlè tèt zòn radyasyon an, astwonòm yo rele l zòn konvektiv. Pa bliye, li gen 200 000 kilomèt de pwofondè e brasay k ap fèt nan li a divize an ti zòn yo rele selil, sòti depi anba pou rive anlè nèt nan zòn konvektiv la. Selil ki pi anba yo pi gwo, pi cho ke sa ki anlè nèt yo. Se konsa, yon pakèt ti selil konveksyon pral parèt tout anba kouch ki kouvri zòn konvektiv la. Kòm kouch ki anlè nèt la transparan parapò ak zòn sa a, astwonòm yo rive obsève dènye gwoup selil sa yo. Pou mwen, yo parèt tankou lè w ap gade yon chodyè mayi moulen k ap byen bouyi sou dife. Ou wè ti kote k ap leve pi wo e k ap fè ti bout apa e k ap pete sòti. Bon, se yon ti konparezon. Mwen swete ou konprann lide mwen vle fè pase a. Pran san w pou tande byen, kantite enèji solè ki rive sou sifas atmosfè Latè, sa vle di pati ki pi anwo atmosfè a, lè konvansyonèlman syantifik yo kantifye l pou 1 mèt kare, yo rele l konstant solè. Tout kantite enèji solè li bay an tou pou yon segonn rele liminozite solè. Se yon kantite enèji ou te ka kalkile si w pran sa n te rele konstant solè a e ou ta miltipliye l ak yon sfè ki ta vlope tout solèy la pandan li t ap touche anwo atmosfè Latè. Sfè imajinè sa a t ap gen kòm reyon yon inite astwonomik, sa vle di distans ki separe Latè ak Solèy la, 150 milyon kilomèt. Anpil nan sa nou konnen sou kijan anndan Solèy la ye, se gras a yon seri de modelizasyon matematik, paske nou konnen, bon, nou pa ka antre anndan vant Solèy la pou n al fè eksperyans. Se konsa gen youn nan modèl astwonòm yo rive devlope ki koresponn byen ak pwopriyete yo rive obsève yo, yo rele modèl sa a modèl estanda. Anplis de sa, yo rive etidye tou jan sifas Solèy la konpòte l avèk yon seri de vibrasyon, tankou m ta di w yon tranbleman sifas li. Se poutèt sa, astwonòm yo tou rele l, yo tou kalifye etid sa de elyosismoloji. Bon, yon mo ki ta sanble ak aktivite etid tranbleman de tè sou planèt nou an. Nan Solèy la, se yon seri de onn presyon ki sòti anndan nèt e ki pral aji sou sifas la e ba l tranbleman sa a, e astwonòm yo pral itilize yo pou yo konprann pi byen sa k ap pase anndan nèt nan estrikti ki anba yo ke yo pa ka analize dirèkteman. Kidonk, modelizasyon matematik ak elyosismoloji se de zouti enpòtan anpil anpil ki pèmèt astwonòm yo pi byen konprann sa k ap pase anndan zetwal nou an. Ou sonje m t ap pale nou de zòn anndan Solèy la ki rele zòn konveksyon, kote anpil gaz ap brase monte desann selon nivo tanperati yo? Se konsa yo te fòme yon seri de selil depi anba pou rive anwo. Nou sonje? Ebyen, selil ki pi wo yo fòme yon seri de ti grenn. M sonje tou, nou te konpare sa ak yon chodyè manje k ap bouyi. Bon, kote m vle rive la a, se ke anplis de ti granilasyon ki parèt an sifas, gen yon seri de granilasyon ki pi gwo e ki pi anba. Yo pral eseye monte pou yo sòti tou atravè fotosfè a. Pa bliye, fotosfè a se pati nan kò Solèy la ki sèvi l kòm po oswa kouvèti dirèk. Li transparan parapò ak kouch ki pi ba yo. Kidonk, astwonòm yo ka obsève ti granilasyon e menm kèk gwo granilasyon ki sòti pi ba yo, e yo tou rele sa yo sipègranilasyon. Pa bliye, Solèy la se yon boul gaz, e apati de sa n sot pale la a, se zòn gaz ki kenbe kò l fèm sou presyon gravite a, sòti sou nwayo pou rive nan fotosfè. Men zetwal nou an, tankou tout zetwal dayè, ap pwodui anpil enèji k ap sòti sou fòm elektwomagnetik. Se entèraksyon ant enèji k ap sòti sa a ak presyon gravite a ki kenbe Solèy la an vi pandan lontan konsa. Bon, ann kite kò Solèy la pou n antre nan gaz ki antoure Solèy la, kidonk gaz ki konstitiye enèji k ap sòti sa a. Astwonòm yo kategorize l an nivo kouch tou, parapò ak distans li ak fotosfè a. Se konsa nou kòmanse jwenn kwomosfè, pati ki pi ba nan atmosfè Solèy la. Lè astwonòm yo ap analize pati sa a gras ak yon zouti ki rele spektwoskòp, se li ki bay pifò nan kantite liy spektral ki parèt yo. Nan yon lòt epizòd, nou gen pou n pale plis de sa an detay sou zafè zouti sa a ki rele spektwoskòp la. Pi wo kwomosfè a, gen yon lòt rejyon ke astwonòm yo rele zòn tranzisyon. La a, tanperati a monte sòti nan kèk milye degre Kelvin pou rive nan milyon degre Kelvin. Pi wo zòn tranzisyon sa a, w ap jwenn kouwòn solè a, zòn ki pi wo e pi cho nan atmosfè solè a, yo rele l tou kowona. Bon, se pa viris la non souple. Gaz nan kouwòn nan vin tèlman cho, lè li kòmanse rive a yon distans ki evalye a 7,5 fwa dyamèt Solèy la, li vin gen vitès ki pèmèt li chape poul li, retire kò l nèt anba gwo gravite Solèy la. E se konsa van Solèy la kòmanse pran fòm kò l pou l al byen lwen nan sistèm solè a. Sou kò Solèy la, gen yon seri de ti mak fonse ke astwonòm yo konn obsève. Depi lontan wi y ap obsève bagay sa, depi lè teleskòp te kòmanse alamòd kòm zouti nan astwonomi. M p ap janm bliye raple nou pou nou pa janm gad Solèy la ak teleskòp ki pa fèt espesyalman pou sa. Ou ka tou pete je w. Lagè avèti pa tye kokobe. Bon, ann tounen sou zafè tach nwa sa a sou Solèy la. Astwonòm yo, tou senpleman yo rele li tach solè, sunspot an anglè. Se yon seri de zòn sou sifas zetwal nou an ki gen gwosè Latè. Yo mwen cho ke zòn ki arebò yo sou sifas Solèy la, e gen anpil aktivite magnetik entans kote yo ye a. Kantite ak kote yo parèt sou sifas la varye selon peryòd de 11 an. Astwonòm yo rele jan de varyasyon sa yo cycle de taches solaires paske chan magnetik la monte desann konsa chak 11 an. Direksyon chan magnetik la chanje nèt soti nan yon sikl tach solè pou rive nan yon lòt sikl tach solè. Kidonk, chak 11 an. Se sa ki pral esplike li pran 22 zan pou yon direksyon chan magnetik tounen nèt nan plas li. Se sa astwonòm yo rele sikl solè a. Atansyon pou nou pa konfonn de nosyon de baz sa yo pou n pi byen konprann Solèy la. Cycle tas solaire versus cycle solaire. Alòske premye a, cycle tas solè, gen rapò ak chanjman direksyon nan chan manyetik la, dezyèm nan, cycle solaire, gen rapò ak retou konplè chan manyetik la jan l te ye odepa a. Aktivite Solèy la, sa vle di mouvman Solèy k ap fèt sou sifas li, parèt pi an rapò ak yon seri de tach solè ki gwoupe yo ansanm. Astwonòm yo rele zòn sa yo rejyon aktiv, kote gen pwominans, eklatman ak ejeksyon mas kowonal. Pwominans lan se lè yon aktivite manyetik ki fò pase rache anpil matyè sou sifas Solèy la e tou voye l andeyò. Eklatman an, ke yo rele flare an anglè, se yon eksplozyon ki fèt nan yon zòn sifas Solèy la. Li vyolan e li voye patikil ak radyasyon jouk nan rejyon entèplanetè yo. Bon, moman koze a menm sou zafè aktivite sou sifas Solèy la, se sa yo rele ejeksyon de mas kowonal. Se yon bon kantite matyè ke chan manyetik la rive rache sou sifas la pou l voye nan lespas. Li gwo anpil, li pi gwo ke yon planèt. E li ka bay anpil, anpil pwoblèm si l ta fèt nan direksyon Latè. Paske, lè matyè sa yo rache sot nan Solèy la, yo vwayaje lwen nan sistèm solè a, anpil danje pou aparèy espesyal ak astwonòt ki ta gen malè kwaze l sou wout li nan lespas. E si li ta rive sou Latè, ap gen anpil dega nan materyèl elektwonik ak rezo elektrik. Sa rive kèk fwa deja, wi. Latè gen yon chan manyetik ak tout yon senti radyasyon espesyal ki rele senti Van Allen ki ka ede nan pwoteje planèt nou an kont patikil solè yo. Men, lè se anpil k ap debake apre yon gwo aktivite solè, genyen k ap rive anwo nan atmosfè nan zòn nan pol nò oswa pol sid. Sa kreye yon seri de limyè espesyal ki rele owò boreyal oswa ostral. Yo pa danjere paske patikil yo rete anlè nèt nan atmosfè a, men, si yon jou, mande Bondye padon, pandan yon gwo aktivite solè, Latè ta nan yon zòn pou l ta resevwa anpil patikil, gwo dega ka fèt. Bon, kote Solèy la jwenn tout enèji sa a menm? Se gras a yon seri de pwosesis reyaksyon fizyon nikleyè ant nwayo atòm idwojèn. Se youn nan kat fòs fondamantal linivè ki rive fè de nwayo idwojèn rankontre pou tounen elyòm. E reyakson sa a bay anpil enèji. Kòm Solèy la gen anpil idwojèn e gras ak gwo presyon gravite anpil mas idwojèn sa a genyen sou nwayo Solèy la, tout kondisyon reyini pou reyakson sa a fèt. Se reyakson sa a ke espesyalis yo rele chèn pwoton-pwoton. An gwo, kèk mas pèdi nan reyakson sa a, men an retou enèji pwodui. Gen yon règ an fizik ki rele lwa konsèvasyon mas ak enèji ki pèmèt nou konprann fenomèn sa a kote nou pral abouti a pwodiksyon limyè ki rive sou nou sou Latè. Anplis de enèji ak elyòm, reyakson nikleyè sa bay tou pozitwon, ki se yon antimatyè, ak netrino. Netrino a se yon patikil ki gen yon mas ki piti piti anpil anpil, kidonk li pa entèraji anpil ak matyè ki antoure l, e sa pral pèmèt li chape poul li rapid rapid sot nan Solèy la. Konpòtman sa a pral bay anpil astwonòm yo anpil pwoblèm pou rive mezire e ak gen kontwòl patikil sa a lè li soti nan Solèy sa a. Bon, finalman, yo pral sène konpòtman netrino a lè yo pral konprann ke patikil sa a, depi l soti nan Solèy sa a, avan menm li rive bò Latè, li gentan chanje, li osiye, jan astwonòm yo konn di l lan. Gras ak teleskòp ki ekipe pou sa, ak zouti tankou spektwoskòp, astwonòm yo rive konn anpil bagay sou Solèy la, e sa pèmèt yo fè anpil tewori sou zetwal an jeneral. Lòt zetwal yo lwen anpil, anpil, men Solèy nou an a 150 milyon kilomèt sèlman. Konsa tou, gen anpil lòt bagay nou poko fin konnen nèt sou Solèy la, n ap fè rechèch toujou, e gen yon seri de obsèvatwa gwo ajans espasyal yo mete nan lespas pou ranmase bon jan enfòmasyon pou sa fè lasyans avanse. Fò nou konnen tou ke yo pa t voye misyon espasyal dirèkteman sou Solèy la, paske chalè l ak anpil reyònman zetwal nou an genyen t ap rann misyon sa yo difisil anpil. Sepandan, te gen misyon espasyal ki te rive a yon sètèn distans pou etidye Solèy la ak anviwònman l. Men kèk pami yo. Solar Maximum Mission ki te lanse an 1980, Solar and Heliospheric Observatory ki te lanse an 1995, Solar Dynamic Observatory ki te lanse an 2010 ak Parker Solar Probe ki te lanse an 2018. Ajans Spasyal Ewopeyèn te voye misyon spasyal pou etidye Solèy la tou, tankou Ulysses, lanse an 1990, ak Solar Orbiter ki te lanse an 2020. Japon te lanse yon misyon ki te rele Hinode an 2006. Misyon sa yo te bay anpil enfòmasyon sou Solèy la ak sou kijan li fonksyone, tankou anpil detay sou eripsyon solè yo ak sou tanpèt solè yo, ak tout detay sou aksyon yo ka genyen sou Latè ak anviwònman espasyal la. Finalman, fòk nou konnen san enèji solè a bay, lavi t ap enposib sou Latè. Solèy la pa endefiniman la, se vre. Li gen pou epuize tout stòk idwojèn li nan reyaksyon nikleyè yo. L ap fonksyone ankò pou yon lòt 5 milya ane. Men, si l pa t la, pa t ap gen sistèm solè a, planèt yo pa t ap la e pa t ap gen zòn abitab nan sistèm nan pou nou ta la pou nou vin esplike w sa. Pwofite de solèy la pandan w la, pandan li la tou. Mwen di w mèsi dèske w te swiv epizòd sa a. Pa bliye like ak abone w a chanèl Sosyete Ayisyèn Astwonomi an e pataje l ak moun ou konnen ki enterese nan astwonomi nan lang lakay. Mwen se Kaptenn Astwo e m ap tann kòmantè ak kesyon sou rezo sosyo yo oswa imèl oswa telefòn WhatsApp nan 509 38 40 77 75. Randevou pou yon lòt epizòd sou chanèl nou an.